bonswa tout moun kèlkeswa kote ou ye nan mond lan. Fat Fatal ansanm ak tout ekip la kontan rantre lakay ou pou pote ba ou ankò yn fwa Melanie Show. Melanie Show jan nou konnen l deja se show ki la pou fè pwomosyon pou tout ayisyen ki ap evolye pozitivman nan kèlkeswa domèn li ye a. Melanie Show nou konn fè l, nou ka fè l e n ap toujou fè l. Nou mande tout moun pou enstale w youn di lòt paske ansanm jodi a ankò yn fwa nou pral pase yon bon moman. Nou ap resevwa sou plato nou jodi a yon atis, yon jèn ayisyen ki ap evolye nan Chili, Wa Wawey. Bonswa Wa Wawey, kòman sa ye? Bonswa, ou konnen, tout bagay nòmal. Jodi a la, m vrèman santi m kontan paske lè m te jwenn envitasyon Fat Time, m te santi m jwenn envitasyon yon gwo moun, yon gwo gwo bout moun, yon moun k ap fè yon bagay ki trè pozitif, trè trè pozitif, ki la pou ede tout moun k ap fè sa k bon. Sa ka rive w pa fè sa k bon tou, li ede w, li ede w pou w fè sa ki bon an. Di nou non Wawa wi, ki vrè non atis la? Vrè non atis la se Valab Wewa. Men lè m di Wawa We a, ou tou wè kòmsi m di w ke nan kay la gon wa. Wawa We la se li menm ki prezante tout mizik mwen. Se prezantasyon mizik mwen, prezantasyon m lè m sou yon sèn tou. Wawa We, kounya ou kapab fon ti pale nou de ou, pale nou de kiyès ki Wawa We la, ki kote li soti. Jisteman, Wawa We se un Haïtien, c'est un jeune Haïtien ki ap evolye Chili. Pale nou ti kras de ou menm, kibò w soti Ayiti, kijan sa te ye Ayiti, depi kilè w ap fonksyone etanke atis nan, depi kilè w ap fonksyone nan milye sa? Yeah. Wawa Wey la, kòm nou konnen deja, m se Ayisyen, mwen soti Miragwàn. Mwen soti Miragwàn, mwen fè klas mwen nan lise Lise 7 Janvye. E la m fini lekòl mwen, m fè primè m Kay Jan, Kolèj Sen Jan Batis. Pi pou mizik, mwen nan mizik depi 2012. Depi 2012 mwen nan mizik. Ayiti, m te konn fè de pwogrè, m te konn ap jwe de pwogram, m te konn fè kòb nan mizik, m te konn antre kòb. Men, m te vin rantre Chili, lè m rantre Chili, m fè 1 an m te fon poze sou mizik. Apre sa, m te relanse nan mizik. Men relanse nan mizik la, m te relanse nan mizik kreyòl. Relanse nan mizik kreyòl la, bon, ou konnen, nèg ap fè mizik, men koz nou konnen game nan gon bagay ladann Chili, depi w pa kolòn, anpil kote bagay yo pap ka bon pou ou. M vin chanje bagay yo, kounye a m antre nan mizik espanyòl. Justement, ce qui veut dire, Wawa We se yon jèn atis ki ap chante non sèlman an kreyòl, ki ap chante osi an espanyòl. Sa vin fè ke ou estime, ou santi, ou gen lòt zye ki kòmanse fikse sou ou, zye moun nan milye ispanofòn nan ki kòmanse ap kotwaye w. Wè, wè. Sa a m rive jwenn li, m jwenn li. Paske m ap swiv tout tan m te fè m ap fè mizik kreyòl yo. Gen de akèy m ap jwenn jounen jodi a ke m pa t konn jwenn yo lè m t ap fè mizik kreyòl. Paske w ap gade jounen jodi a la, televizyon Chili, de gran televizyon ap rele m, ap vize sou mwen, gran radyo ap vize sou mwen. Sa vle di, gen kèk bagay ki kòmanse amelyore, gen kèk amelyorasyon ki kòmanse ap fèt gran. Gen kèk bagay ou kòmanse rejwenn nan ou menm, ou vin santi ke w ap viv yon lòt vi, w ap viv yon lòt sans nan mizik la. Yeah. Jisteman, Melanie Show nou menm se pou sa nou la, se mete exposure la sou des Haïtiens ki ap evolye nan kèlkeswa domèn li a, jan nou di l la, ke se nan domèn mizik, ke se nan domèn biznis, kèlkeswa sa w ap fè, Melanie Show mache kontre w pou nou limen pwojektè nou sou ou. Di nou non, Wa Wawey, pale nou ti kras de non sa. Ki istorisite non sa? Ja, Wa Wawey la, se non pa m. Kòmsi se mwen ki fè non m. Lè m te piti, manman m te konn rele m Wewa. Nan sans li te konn rele m Wewa, li te toujou ban m yon esplikasyon, li di m lè l rele m Wewa, se paske lè l te fè m, se sèl pitit gason l te gen, li te pran m pou yon ti wa. Sa vle di li toujou ap rele m Wewa epi avèk souri tou. Avèk kè kontan rele m Wewa. Bon, mwen menm ki vin, lè m te fèk kòmanse nan mizik, m te kòmanse sou non Valab. Men a, m vin di, a, kòm manman m te toujou konn rele m Wewa, tout antouraj mwen te gentan konn Wewa, ban m met Wewa nan Valab la. Epi m te vini avèk non Valabrewa. Epi m tou vin pran non Wawawey la, kòm mwen wè l pi fasil pou chilyen yo, mwen ba l definisyon pa m, ki se Acá está el rey, sa vle di wa la. Sa vle di depi w di Wawawey, ou wè ke wa la. Se kòmsi lè yon wa ap vin yon kote, w ap di men wa, wa, we, wa, wa, we, nan sans. Justement, ce qui veut dire que wa la. Wawawey se wa la. Wa la. Se sa. E atis, ou pa ka yon jèn atis, ou pa ka yon atis pou gen yon non pou l pa charye yon bagay, pou l pa vle di yon bagay. Di mwen non, kòman antouraj ou konprann, kòman antouraj ou konprann chimen sa ou pran? Sa vle di, lè m di antouraj ou, fanmi ou, manman ou, papa ou, chwazi mizik pou fè karyè ou. Kòman yo konprann sa? Antouraj mwen, lè m te fèk kòmanse, papa m te toujou renmen pou m rap. Paske papa m li menm, ou konn papa, le pli souvan tout sa pitit li vle fè, depi l wè bagay la ka bon, l aksepte. Men manman m, ou konnen, antanke levanjil, li te plis wè pou mwen, pou m te yon pastè, pou m te yon lòt bagay, paske li toujou ap kouri dèyè m, li toujou pa vle m rap, tankou lè m te konn pral fè repetisyon a ti mesye yo. M konn fin nan sal repetisyon, m tande yon moto deyò a, poutan manman m vin dèyè m. E gade wè l parèt anndan l di m, ou pap ka rete ann ale, ann al legliz. Men mwen menm ki renmen mizik, ay mwen menm pou m di yon nèg sa, mizik la, fò w renmen l e fòk mizik renmen w. Kòmsi se yon fanm ou marye, fanm nan renmen w, ou renmen l, w ap viv avè l pou jiskaske pa gen vi ankò. Jisteman, e di nou non kounye a la, konbyen mizik, si w vle, konbyen albòm, ou di mwens konbyen mizik Wawawey genyen deja? Wawawey, aktyèlman la, Wawawey gen 9 mizik. 9 mizik sa yo ki se 6 mizik an kreyòl, 3 mizik an espanyòl. Èske 9 mizik detache ou di mwens èske 9 mizik sa yo yo sou yon albòm oubyen se 9 mizik ou sòti, pa egzanp ou sòti youn jodi a epi lòt mwa ou sòti, kòman sa ye? Èske se 9 mizik sa yo se yo sou yon albòm oubyen se 9 mizik ou sòti grenn pa grenn? Se 9 mizik mwen sòti grenn pa grenn. Albòm nan mwen gen pwojè yon mixtape la. E se yon mixtape ki pral prepare k ap gen 10 mizik sou li. Kote ke l ap gen 7 mizik an espanyòl, 3 mizik an kreyòl. Jisteman, jan nou di ou deja, Mélanie Show se sa, nou la pou nou fè pwomosyon pou kèlkeswa Ayisyen ki ap evolye pozitivman nan kèlkeswa domèn li a. Se nan sans sa nou gen avèk nou sou plato nou jodi a Wawawey ki se yon jèn atis ayisyen ki ap evolye nan Chili, ki dayè gen mizik an kreyòl epi li genyen mizik an espanyòl. Di nou non, ki jan de mizik ou fè? Ki stil de mizik Wawawey la fè? Bon, kon m byen di w, Wawawey li polivalan, paske Wawawey fè trap, li fè rap, li fè reggaeton. Wawawey fè trap, li fè rap, li fè reggaeton. E ou kapab pou tizè Mélanie Show yo, fòk nou di w gen jèn atis ki ap gade nou tou, gen jèn ki ap gade nou tou, ki anvi fè mizik, ki anvi fè rap, ki anvi fè stil de mizik sa yo. Ou kapab etabli pou nou diferans ki genyen ant rap avèk trap? Ok. Lè w ap pran rap, ou jwenn rap se yon sans de mizik ki yon ti jan pi di. Epi lè w ap chante rap tou, ou jwenn kote ke ou pral di plis pawòl anndan yon vès rap. Anndan yon vès rap, ou jwenn pou di plis pawòl e anplis tou ou jwenn ou ale pi vit nan sa w ap di a e ou jwenn lirik yo yon ti jan pi di. Ou jwenn ke ou di plis bagay. Men lè w ap pale de trap, ou jwenn trap se kòmsi se yon plezi. Trap la se tankou se yon plezi w ap fè. Ou ka moute sou yon beat trap, ou fè 4 ba, fè 2 ba. Lè sa pa gen moun k ap konprann sa ke w ap fè a nan sans li ye a. Poutan, rap la li menm lè w ap fè l, li sipoze si w ap fè 8 ba, fò l 8 ba. Paske rap la se yon bagay kote w jwenn ou konbine plis lirik, epi tou w ap jwenn gen de melodi tou. Ou jwenn nan rap la ki vin pi dous. Yon beat trap, ou ka fon trap la, ou pran bout mamit, ou frape l pòk, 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 ou fon trap. Men yon rap l ap mande plis konplikasyon. L ap mande fò l gen plis solo, fò beat la pi nòmal, fò di plis bagay sou beat la, fò konsome plis mo. Men trap la li menm li pa bezwen sa. W ap wè nèg la li menm, li gen dwa fon trap la, m gen dwa fon trap la, la m di w mikwo m nan men m, e m kite yon ti tan pase, m di w m ap byen pase avè l. La m fon trap, m fon bagay kòmsi ki trè detache, ki gen yon limit. Men rap la li menm li mande fò l konble. Paske rap la pa mande vid ladan. Ja. E pa bliye non, Melanie Show jan nou toujou di l la, nou ka fè l e n ap fè l, n ap kontinye fè l. N ap make yon kout poz, n ap retounen aprè. Nou toujou gen avèk nou sou plato Melanie Show Wawawe. Wawawe avan nou te pran poz la ki t ap fè yon paralèl antre rap avèk trap. E di nou non, e kisa ki genyen de plis ant trap avèk rap? Monchè sa k genyen de plis, bon se de, ann pale de definisyon an pou ka wè di tout diferans ki fèt de sa m sot di yo. Pase lè w pran rap ou jwenn rit and plezi. Men lè w pran trap ou jwenn ego trip. Kote ke rap la fò l gen bon rit, trap la li menm se pale. Trap se pale. Ou moute sou yon bout trap, ou pale, ou pale, ou pale, depi w byen tonbe sou kick yo, ou fè yon bèl bout trap. Men yon bit trap ou pa ka fè l konsa. Fò bay yon bagay ki, fò bay yon bagay ki byen ritme, yon bagay ki gen bon, bon sans. Pase menm jan, w ap wè, rapè yo di w li tou wi. Tout moun ka fè trap, men e pa tout moun ki ka fè rap. Pase w ap wè egzanp lan. Anpil nèg isit di y ap fè rap, yo pa fè rap vre, yo fè trap. Ay trap ak rap gen gwo definisyon. Nèg ki te konn fè rap yo se te epòk Masters, Rockfam, Barikad. Nèg sa yo lontan yo te konn fè rap. Men kounye a game nan m mèt di w se kòman trap li ye sèlman. Di nou non Wawawe, èske pou ou mizik son bagay ki ou fèt avèl san w oubyen se an grandisan w ap tande moun epi w ap apresye mizik epi ou lanse w nan afè mizik? Mizik son bagay ki nan san m. Ay nan sans m ap di w nan san m, avan m te nan mizik kòmsi pou jèn deyò yo, tankou moun ki pa nan legliz bagay sa yo, m te konn chante nan legliz, m te konn patisipe nan konkou legliz, m te konn ap dezyèm pou ki sans, paske m pa gen stil moun legliz, paske m pa t konn, m te konn ap tonbe plis pou abiman m. Ebyen depi lontan m mèt di w se abiman ti blòdè m mwen te toujou gen. Ay manman m te tou ap kouri dèyè m pou m met ti pantalon twal, ti chemiz, ti bagay sa yo pou m ale lè m pral chante. M te toujou di se pa yo ki fè m plezi, se pa yo ki fè m byen, se ti jeans mwen pou m ap mete, ti tenis mwen nan pye m. Men lè sa li menm, m gen dwa ap pi byen chante ke yon moun, m gen plis fanatik ke li, men bagay, ou konnen legliz, lè y ap ba w jan de pwen sa yo, jan de nòt sa yo, yo jije pou tout bagay. Yo jije pou rad, yo jije pou jan w prezante w, yo jije pou jan w chante, tout bagay. Ay legliz pa menm jan avèk deyò a. Ok, ok. Kounya la Wawawey nou pral pale de yon sijè ki yon ti kras, ki parèt mwen yon ti kras enpòtan. Non sèlman pou mwen menm pèsonèlman, m panse pou tout kominote ayisyèn ki ap viv isit Chili. Pataje ak nou ti eksperyans ou sot fè, ou dimwens ou te fè nan TV Ene a. Pou mwen menm, se te yon gwo, gwo, gwo esperyans pa. Pou m di yon moun, depi ke m konnen m nan mizik, se premye fwa m te rive santi m nan yon pozisyon kote ke m te wè tout avantaj ke m te ka genyen nan mwen menm. Pase, lè televizyon an ekri m sou Facebook, li di m Valabrewa, se Chilevizyon. Èske nou ka kontakte w sou WhatsApp? Li mande m pou l vin fè yon entrevista avè m lakay mwen. Men w konnen mizik Manni Manni an se pa sèl mwen k fè l. Se mwen menm avèk Sony k fè l, patnè k vann Manni Manni an. Kòm misye se t on hit, e sa k fè w aprè se on nèg tou m toujou gen anpil respè pou li. Se on nèg tou tout kote m rive m ap toujou ka site non l, m ap toujou ka voye l anlè. Pase gran pa sa m fè a, li ede m ladan l tou. Byen ke mwen menm m ede l tou paske se mwen ki chante a, se mwen ki pale espanyòl la, se mwen ki ekri mizik la. Men li menm tou gon kote l ede m paske li te gentan gen popilasyon avè l ak sa l t ap vann nan. Jisteman, medam mesye ki ap swiv Melanie Show, TVN an fòk nou raple w se yon televizyon isit Chili ki trè popilè. Se yon televizyon ki jisteman wè travay Wawa Way ap fè epi yo rantre dirèkteman an kontak ak li, yo deplase jan atis la ap esplike a, yo fè yon entèvyou avè l kòmsi se te nenpòt atis entènasyonal. Melanie Show se pou sa nou la, se mete limyè nou, mete kamera nou sou dè Ayisyen, sou dè jèn Ayisyen, sou dè moun ke nou santi, nou wè, e popilasyon an dakò ke moun sa yo se dè moun ki ap reprezante Ayiti d'une manière positive. Di nou, èske ou viv pa rapò avèk mizik? Bon, pou m byen di w, m kòmanse santi m ap viv ak mizik. Avan dja, M pa t ap viv avè l paske bezwen m, mizik pa t nan bezwen m yo. Paske l pa t konn ban m pou bezwen m yo. Men pou m byen di yon moun kounya, mizik fè m santi ke li nan tout bezwen m yo. Paske w ap gade pou wè avan pou m te fè yon grenn mizik, se mwen menm ki pou t ap chache kòb. Mwen pou m t ap wè kòman m pral jwenn yon 30 mil pèso pou m al met vwa nan yon estidyo. Pandan m ap fè yon grenn mizik la nan moman, m ap fè yon grenn videyo, epi m t annik tcheke BSW, staff la gentan kanpe avè m. Yo gentan di m, kisa w ap bezwen? W ap bezwen fi? Fi sou kont nou. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen antre nan estidyo? Estidyo sou kont nou. Pou videyo a, konbyen w bezwen? Kisa w vle? Sa vle di, kounye a m mèt di w bagay yo kòman, gras yo kòmanse ap vini. M gen Jeff T, Alexis, men ti mesye sa yo se moun yo k ede m anpil. Avèk mennaj mwen tou. Mennaj mwen, li ede m anpil nan tout sa m ap fè. Alò w ap wè tout mizik mwen w ap tande depi l fini fò m di Kelly. Di nou non kounye a la Wawa Wi, kisa ou panse de lòt jèn atis ki ap evolye nan Chili? E m kapab di nan swa nan rap ou dimwens nan trap. Kisa w panse, kisa w panse de lòt jèn atis ki menm jan avè w k ap evolye nan Chili? Monchè, mwen menm men ki pwen m vle pran nan lòt jèn atis k ap evolye nan Chili. Se yon sèl bagay m ap mande nèg yo, pou yo konsyan. Paske w wè mizik, pandan ke n ap fè l la, wè toutotan ou pa ka konsyan ladan l, ou p ap fasil moute ladan l. Lè w di konsyan, sa vle di kisa? Sa vle di, fò nèg yo kòmanse konprann e apresye efò yon lòt. Paske Chili men pwoblèm ki genyen. Depi nèg la desann sot Ayiti, li rive èpòt Chili a, premye sa l do l di w se yon rapè. Se youn nan grenn bagay kòmsi ki bay game rap Chili a plis pwoblèm nan moman. Paske lè w ap swiv, nèg ki pou ta fanatik ou, ki pou ta ap rele dèyè w, se li menm ki gen foli di w l se yon rapè. Poutan lè nèg la di w l se yon rapè vre, ou pa wè ki rapè a. Mwen menm Chili la, m konn tout nèg, m konn tout nèg k ap fè mizik. M konn tout nèg si li rive yon kote k di l se yon atis, m ka wè l se yon atis paske mwen menm se yon nèg pou m di yon moun, m p ap vante tèt mwen, ki konn sa m ap fè a. Paske lè yon moun ap tann yon grenn mizik mwen, ou tann yon grenn mizik. E w ap wè m nan gwoup avèk de nèg tou, m toujou ap, m toujou ap di yo sa. M toujou ap voye de mizik, m di w lè w tande mizik sa, chache yon mizik pou konpare l pou wè. Paske anpil nèg isi di yo rapè oswa swadizan yo chantè, ou pa wè l vre. Sof ke nèg la gen yon ti zanmi avè l ki ka fè yon de twa pwogram k ap mete l, li mete l la, li di w se yon rapè. Avèk tou gen nèg isi, gen nèg isi tou m konnen, si yon atis ap vin Chili, biyè atis la ka vann yon milyon pèso l p ap gen pwoblèm pou l bay 500 mil pèso pou l jwe nan pwogram nan. Menm pwomotè k ap fè sa pou ou a ap mache di w, l ap di l ankò. Tankou, tankou m sonje yon lè, yon pwomotè k ap fè yon pwogram, m pa bezwen site non nèg, men depi l annik jwenn sa l ap tande. Ya, pa rapò m vin konnen nèg la, m konn pale avè l bagay sa yo, m vin konnen l ap fè pwogram nan. M rele l sou telefòn. M di, a big, m gen dwa fè yon pwogram, fò w ta jere m wi. Se di, a monchè, bagay yo pa konsa non. Paske nou gentan gen 8 atis nan pwogram nan, se nèg yo k ap ede nou tou. Lè nèg la di w sa konsa. E nèg la lè l di w nèg yo k ap ede l la, se pa 8 nèg yo fè kòmsi pou yo ka fè yon 10 moun vin nan pwogram. Pou m byen di yon moun, met yon pwogram sou pye la. Envite valab Wewa ladann la, di Wawa we ap vin jwe. Money money. Kote ke w ap jwenn yon 50 moun vin nan pwogram sa pou Wawa we, gon pakèt nèg isi k ap jwe pwogram ki pa ka fè 5 moun. E mwen menm sa m vle kòmsi konsèy mwen gen pou nèg yo, se konsyan. Si n ka fè bèl mizik, fè bèl mizik pou moun apresye nou. Kòmsi pa mache chache yon nèg pou n fè nèg la, pou n bare pò sa k ka fèt ki bon an. Mwen se konsèy sa kòmsi m genyen. Lè nèg la, lè w ap fè rap, pa plis prè pou peye yon manadjè ede w, pou peye yon pwomotè ede w. Non. Prè pou fè yon bagay pou fè menm moun nan apwoche l de ou. Ya. Wawa we, depi w di l sou Melanie Show, c'est sûr que tout Chili, tout kote ki gen Ayisyen pral tande mesaj Wawa we di sou Melanie Show. Kòman, kòman w konprann Melanie Show? Kòman w konprann Melanie Show? Epi yon mesaj pou tout piblik ayisyen an ki pral gade w la, ki ap gade w la, paske fòk nou di w Melanie Show se show ki pi show nan Chili aktyèlman la. E nou asire nou ke nou gen yon kouvèti entènasyonal paske Melanie Show li tout tout rezo sosyo yo. Ou kapab toujou swiv Melanie Show sou Facebook, Twitter, Instagram, epi antre an kontak ak nou sou nimewo k ap pase anba ekran. Di nou non, yon mesaj pou piblik la, piblik ayisyen ki ap swiv Mélanie Show. Premyeman, fò m reponn premye kesyon ou te poze m nan, kòman m konprann Mélanie Show. Jan m konprann Mélanie Show, m konprann li kòm yon gwo bout show. Yon gwo show ki gen nanm. Yon show kote ke ki gen moun ki entèlijan ladan l. Premyeman, lè w pran yon show tankou Mélanie Show, li ba w respè w. Mélanie Show wè sa m ap fè a, sa m ap pwodui a, sa m ap bay piblik la. Li chache m pou l fè m wè valè m. Pase Mélanie Show fè yon bagay pou mwen menm jan televizyon t sot fè l pou mwen an. Li moutre m ke m gon enpòtans e l vle fè piblik la wè enpòtans mwen an. Sa vle di yon show konsa se yon show kote ke pou tout rapè ta jwenn chans vin ladan l, show a moutre w ke l gon gwo bout respè pou sa k bon k ap fèt yo. Jisteman, yon mesaj kounye a. Se pa yon show kote ke ou pral jwenn nèg la, paske se zanmi entèl, l ap di w l ap envite entèl nan show a. Paske mwen, w ap wè, Mélanie Show envite m. M pa t konn pale avèk okenn nèg nan Mélanie Show. Sof ke Mélanie Show wè sa ke m ap fè a, m se Ayisyen parèy yo, yo wè pwodui m yo bon, yo wè kijan moun ap kouri dèyè pwodui m yo. Mélanie Show di m fò m nan Mélanie Show. Kote ke l ap ban m plis viziblite, l ap ban m plis, se yon gwo èd li ye anplis. Mélanie Show fè sa pou mwen. Gon lòt nèg pou l ta fè l pou mwen, fò m ta al kote l di l ban m ba w 50 mil pèso pou jere sa pou mwen. Ay m sibi sa deja. Gen kèk nèg si yo woule mizik mwen nan show yo kounya, se paske yo wè se mwen piblik la bezwen. Men avan sa, ki yon nèg atè avè m. Lè m voye yon mizik ba li, m konn fin, gen kèk nèg m konn fin voye mizik ba yo sou WhatsApp, yo di m non sou WhatsApp la pa bon pou yo voye l sou email. M voye l sou email, yo di m sou email pa bon pou yo, voye l sou YouTube. Gen nèg ki fè m sa. Gen nèg ki konn ap fè m fè lago wi. M voye mizik la la, yo di m se pa la. M voye l la, yo di m se pa la. Mwen m ap pale, paske nan moman pou m byen di yon moun, animatè ap bezwen m tou. Paske m gentan gen mas pèp la avè m. Konsèy m ap voye pou tout moun ki nan popilasyon an. Premyèman m ap di nou, konnen ke nou se Ayisyen. Nou se yon ti nasyon ki maltrete anpil. Nou se yon ti nasyon ki sibi anpil imilyasyon. Fè tout sa n ap fè dwat, lè n moute bis, peye bit nou. Pa konpòte kò nou nenpòt jan nan lari a, pase m konn ap pase yon kote pou wè jan blan kòmsi lè l wè ayisyen an, li moutre w kòmsi ke ayisyen k pase kote l la se yon vye bagay ki pase kote l la. Jan de bagay sa yo, fò n jere yo, pa mete w nan nenpòt bagay, sitou pou gen ayisyen tou k konn ap mache nan lari a pale byen fò, blan pale mal de sa anpil, pase w ap wè w konn moute yon bis, lè w tande yon vwa wowowowoww, voye je w wè se yon ayisyen k ap fè l vre. Ay tout sa yo se de konsèy m ka pote pou nou menm Ayisyen. Jisteman, Wawawey erije tèt li an bon konseye, an bon atis, c'est sûr que sa Wawawey sot di yo gon pakèt bagay ki enpòtan vreman e ke mwen menm mwen pataje avèk Wawawey. Fò m di w Wawawey se te yon plezi pou m te resevwa l sou plato Melanie Show, etanke yon jèn atis ki ap evolye e nan Chili ki deja fè yon pakèt bagay kote ke gen laprès chilyèn ki gen zye sou ou, ki ap fè w dè envitasyon. Fòk nou di, Melanie Show nou pa nan diskriminasyon. Depi w gen talan, depi w ap fè yon bagay ki vle di bagay, depi w ap fè bagay nan Chili, to ou ta, si Melanie Show poko rive sou ou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. N ap rive sou ou kanmenm. Paske nou la pou nou mete exposure a, pou nou mete line-up la, pou nou mete limyè la sou moun, sou jèn ayisyen ki ap evolye d'une manière positive. Wawawey, yon dènye mo pou moun ki ap swiv Melanie Show kounye a. Bon, moun k ap swiv Melanie Show yo, m swete nou konn non an deja, ki se Melanie Show, sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter, n ap jwenn Melanie Show a. Swiv Melanie Show, kote ke nou p ap swiv yon move bagay, n ap swiv yon direksyon. Kote k ap mennen nou nan yon wout siksè pou nou ka fè fas avèk tout moun k ap fè sa k bon yo, avèk tout moun ke n ta dwe konnen yo, tout moun ke nou sipoze chache konnen yo. Melanie Show, m swete tout moun chache swiv Melanie Show, men DJ Young, gen DJ m Kelo G-Mix ki avè m la. Yon gran mèsi avèk Fat Fatal, yon gran gran mèsi. Yon gran gran mèsi pou Jeff, paske se premye moun ki te kontakte m, ki te di m fò m nan Melanie Show. Melanie Show se tout sa, n ap make yon poz, n ap tounen pou nou konkli avèk emisyon jodi a ki te genyen Wa Wa Wey kòm envite. Mélanie Show bout pou jodi a. Se te yon plezi pou n te rantre lakay ou, mwen menm Fat Fatal ansanm ak tout ekip la pou te prezante w li. Nou ba w randevou pou yon pwochèn sòti Mélanie Show avèk yon lòt atis ou di mwens yon lòt antreprenè. Pa bliye non, Mélanie Show, nou ka fè l e n ap toujou fè l e nou konn fè l. Toujou rete konekte avèk nou sou Facebook, Twitter, Instagram e antre an kontak ak nou sou nimewo k ap pase anba ekran. Nou ale, a la pwochèn. Yeah. Chérie. I love you, boo. Please, baby. Forgive me. Gade kijan ke m ap soufri pou yon erè m te fè. M ape mande pou ki rezon m pa t reflechi avan m t aji. Mwen pa t renmen w pou m te trete w bali. Oh, yeah. Ou te konn toujou akize m, fwa sa ou genyen rezon. M ap mande w pou pwoteje tèt ou ak tout fanm k ap mache chache. Mwen konnen byen ke mwen koupab, men m pa ka viv san ou.